Bonjou, bonjou, Ayisyen, kòman nou ye? Patou, lemonn antye, kòman nou ye? M ap mande nou pataje, pataje, pataje chanèl la. Epi pa bliye ban mwen thumbs up, you know, subscribe, you know, ban mwen thumbs up epi like, kite lide ou, comment ou anba paj la, m ap vrèman apresye sa. Jodi a, sa ke mwen ta vle pale avèk nou, trè enpòtan, pa trè enpòtan. Antanke frè m, sè m, ayisyen, so n ap tande anpil bagay. Men pafwa, nou sipoze fè yon bagay ki rele konsiderasyon. Tout sa ke n ap gade, n ap tande, pwoblèm ki poze, antanke ayisyen, mwen santi ke petèt mwen ka youn ladan yo, paske ou pa ka pale di ayisyen, so ou retire tèt ou ladan totalman, li pa ta fè okenn sans, ok, li pa ta fè okenn sans ditou. A la minit ke ou wè ayisyen, so m sipoze wè tèt mwen nan sa m ap di a an premye. N ap gade kounye a pou n wè sa k ap pase, rezon ke fè m kapab di nou ayisyen nou pa aprann leson nou. N ap sonje 3 mwa oubyen 4 mwa de sela, paske ane a kouri, lè kouri. Pou apre Jovenel mouri, nou wè kòman ke Barbecue te kanpe revolisyon, revelisyon, ou konprann? N ap fè kisa? Revolisyon. Frè m, sè m ayisyen, nou ta sipoze sav kiyès ki mouri? Pèp ayisyen. Men sa m vle fè nou wè, depi apre lè sa a, ou te tande Barbecue ap di l ap fè sa ki rele yon revolisyon, kote mwen menm tou, m te prèske pran ladan, sa fè mwen pa retire tèt mwen ladan l. Men, de kiyès ki t ap fè de polis, de, li t ap menm envite kèk polis vin nan gwoup li a pou revolisyon ke l ap fè a. Ou konprann? Kiyès ou wè k mouri? Kiyès ki soufri? Pèp la. Èske Babekyou fè yon jou l pa manje? Èske manman l pa manje? Èske fanmi l pa manje? Èske frè l, sè l, petèt frè l, sè l, paske m pa konnen, konprann? Men mwen vle al yon kote avèk sa m ap di an, ki fè m pran li kòm yon egzanp, paske li se yon egzanp vivan. Pou ki moun ke t ap batay? T ap di w l ap batay pou kisa? Pou Ariel Henry kite pouvwa a. Men, chè frè e sè, kisa w wè? Ou gade w wè, Ariel Henry la pi rèd. Chak fwa w tande yon rimè, e pwoblèm ki se poze, si w ap swiv medya ayisyen yo, e m pa konn se pou popilarite oubyen pou subscriptions, e nenpòt kisa li ye an, ou kapab imajine w, ou wè ke kisa, gen anpil bagay yo di ki pa vrèman sur le tapis, ki pa vrè, paske lè yo di w, ou wè Macron yon, you know, yon, e, yo make sijè a, gade sijè a, ok, se menm epòk tan yo t ap, Izo mouri, Izo mouri, Izo pran nan yon, e, nan yon, e, moun Jeremi ranje yon machin pou li, se sou tout medya ayisyen ap pale de sa. Èske se te vre? Ti Lapli mouri, yo montre li mouri. Ou ka konprann, tout se te bobin. Tout se te bobin, men èske nou menm Ayisyen, nou ta vle fè yon efò? Lè m pale de nou menm Ayisyen, m pa pale Ayisyen ki sèlman an Ayiti. Paske nou menm ki aletranje oubyen ki rele tèt nou dyaspora, nou se Ayisyen tou. Sa vle di sa k ap pase an Ayiti an, imedyatman li konsène nou tout. Sa k ap pase an Ayiti an, se yon bagay ki konsène tous les Haïtiens dans le monde entier, nenpòt kote w ye a. Mwen konnen ke anpil nan nou oblije kouri kite peyi a, paske poukisa? Pou eta peyi an ye, pwoblèm de sekirite, pwoblèm salte, pwoblèm pa ka manje, pwoblèm pa gen jistis, tout sa, pwoblèm w ap kouri pou pwòp fanmi w, paske fanmi w pa ta renmen wè ke w avanse. Men, pwoblèm nan la toujou. Rezon ke m ap pale de sa, men kounye a w ap gade gon Vitelòm ki parèt avèk nou, e li envite tout medya yo, li di w li bay Ariel Henry 72 èdtan, pou kisa? Pou li, si yo pa ba l sa l mande a, ni tou l pa di sa l mande a sa l ye, mezanmi. Jounalis la poze l kesyon, si n ap byen tande. E jounalis la byen pale l pou l esplike l kisa w bezwen, kisa w, kisa. Èske l te vrèman di nou kisa ke li te mande de 72 èdtan, kisa nan reyinyon ke l t ap fè yo, ou ka konprann? Kisa yo te ye? Sa w te mande pou popilarite w la? Dayè, ki popilarite w ap pale? Ayisyen an jeneral se Ayisyen ke Ayisyen ye. Ou pa ka di m ou pral fè yon bagay se nan ti bout kote w ye an, w ap pwoteje men pandan ke l ap tire kounye a 77 tan pase, Ariel Henry oubyen tout gouvèneman pa ba l sa l bezwen an. Kiyès ki soufri? Kiyès ki tonbe se yon pitit malere? Si se Ariel Henry ou gen pwoblèm avèk Ariel Henry, ou gen pwoblèm avèk gouvèneman an, ok? A ki moun pou w t al batay? Se pou m te wè w al mache bò kote Ariel Henry rete, bò kote moun ou genyen pwoblèm nan rete, ale la pou m wè w batay avè l, ale la pou m wè w regle sa w ap regle ansanm avèk li. Kounye a m ta ka di w ap fè yon travay. Men lè se nan w rete nan w ap enpoze pèp la. Pèp la ki grangou a, yo ki pa gen lajan, yo se deyò a pou y ale pou yo jwenn yon grenn dola pou pitit yo. Se deyò a pou y ale pou yo jwenn yon ti lasistans pou fanmi yo. Men lè se yo ki vin pa ka soti paske w ap batay, paske w ap batay nan antouraj, nan ki antouraj, e nan e w ap anpeche yo viv, w ap anpeche yo manje, epi w di w ap fè, w ap batay pou kisa? Te esplike konbe moun, anpil reyinyon te fèt ke avan prezidan, asasina prezidan, sa vle di ke anpil bagay sa yo se lakay li. Sa vle di li te patisipe ladan l tou, lè w gade. Lè nou ta fin tande bagay sa, pèp ayisyen, si nou ta gen bon konprann, ok, li konnen trè byen prezidan ta pral asasine. Poukisa l pa t pase yon kote, yon fason pou l te di prezidan soti kò w la paske gon atak ki pral fèt sou ou? Èske moun sa pa yon moun ki patisipe nan lanmò prezidan an? Mezanmi, an nou fè tèt nou rezon. An nou fè la rezon pale. An nou fè analiz de sa k ap pase an Ayiti kounye a. Li kanpe l di w, gouvèneman ki la a, se yon gouvèneman ki bati sou san, sa vle di tout moun ki ta, se sou san Jovenel. Se tout moun sa yo te konplis nan lanmò Jovenel, paske yo tout tou li di, yo tout ap travay pou kisa? Pou blan. Men poukisa w ap travay pou blan kont pèp ou? Poukisa se, pou èske blan ap travay kont tèt pa l? Non. Repons lan se non. Blan p ap travay kont tèt pa l, mezanmi. Ou pa ka di blan ap travay kont yo menm, paske lè w byen gade yo pran egzanp. Menm lè yo ta fè yon eleksyon, menm lè eleksyon mal pase, wè yo ka fè yon bon magouj, yo bay eleksyon yon lòt moun, èske w kwè lòt moun nan ba lòt nan lamen? Sa se pou avansman peyi l. Li pa al fè lagè, li pa al touye, li pa al depouye, li pa al kraze, li pa met kawotchou. Se ou pa wè sa. Se son de moun ki wè pèp. Ebyen sa k pase nou gen yon gouvèneman visye sousou k ap travay kont Ayisyen, m ap di kont Ayisyen, pou lè blan oubyen pou Dominikani, w ap tande sa. Kiyès ti prezidan dominiken an ye? Lè w gade ki moun ke l ye? Tout moun se moun. Ki moun ki pou ta kanpe kont Ayisyen? Yo imilye Ayisyen jan yo vle, yo fè Ayisyen nenpòt bagay. Yo pran Ayisyen avèk fanm ansent, timoun piti, jan yo ye. Yo fè yo pase mizè menm si yo te lopital y al pran yo. M t ap gade yon videyo an 2 zan de sla, pou wè jan madanm sa pale, pou di w si nan peyi l, sa li fè l al fè an Dominikani, si peyi l te ofri li, li pa t ap kite peyi l mezanmi. Lè Ayisyen kite peyi li al nan Dominikani, kisa ou konnen y al fè? Se menm travay yo te ka fè lakay yo a. Men, nou kite tout tè nou, nou kite tout sa ke nou genyen, kounye la, kisa? Ayisyen pa travay latè, Ayisyen pa anyen ankò, paske prezidan Jovenel menm te gen lide pou te devlope peyi a. Devlopman yon peyi, se sa ki fè yon peyi grandi, se sa ki fè ke nou menm n ap kite peyi nou an pou nou vin nan lòt peyi ki devlope. Men, si ke nou te gen yon gouvèneman ki te souse, ki te devlope peyi nou, tout bagay pa t kowonpi yon sèl ti kote, Pòtoprens, Pòtoprens, Pòtoprens. An nou sensè. Kounye la, èske pèp ayisyen te ka toujou chwazi pou yo pitit yon peyi? Pèp ayisyen te ka chwazi si yo vle rete yon lòt peyi pou yo rete l. Men se pa t ap yon obligasyon. Kounye a li prèske se yon obligasyon pou tout Ayisyen ta leve ranmase pakèt yo epi kite Ayiti. Pou sa w ap pou sa w ap wè. Chak jou tande yon bagay pase yo mete yon pwoblèm pou peyi a viv konstaman nan deblozay, pou pèp la viv strès. Depi timoun nan fèt l ap viv nan strès an Ayiti. Mezanmi, si se pa t gras Bondye, ki sa k t ap pase pèp ayisyen? Èske gouvèneman sa a li gon sousi aktyèlman? Ou fin touye yon prezidan, ou chita byen alèz sou li. Ou chita byen alèz, pa gen jistis, pa gen anyen. Se tande ou tande, li pati l al nan Ozetazini, sa pou wè yo konplis, yo se de konplis, paske ou konnen ke memorandòm nan k t ap fèt la, se pa te pou prezidan ki pa t eli. Memorandòm nan se pou prezidan ki t ap eli, ki te eli legalman nan yon peyi. Men an nou panse, sa ke Ariel Henry t al fè, men l tounen byen pwòp, ni Ayisyen pa bloke l. Nou se de sitirè. Nou se moun ki kanpe, k ap asèpte soufrans nou debou. Ou konprann? Nou se moun ki reziyen nou pou nou pase mizè. Ou konprann? E kounye a nou gen pwoblèm toupatou. Nou gen bandi, nou gen bandi Matisan ki fèmen Matisan, moun pa ka pase. Yo kanpe la, y ap fè lafouy. Kote ou wè bagay sa pou bandi ap kanpe gran jounen? Gran jounen. Ou konprann? Gran jounen. Sa se tris, mezanmi. Si nou gen polis, vrèman. Si nou te gen polis, si nou te gen yon leta, kòman sa te ka fèt pou bandi ap antre nan machin, detounen machin, kanpe bò lari ak gwo zam nan men yo? Mezanmi, nasyon, kòmsi m ta ka di w, leta ayisyen se yon leta san pidè, yon leta ki pa genyen konsyans, se yon seri de konsyans steril, se yon seri de moun ki pa gen lawont. Kòmsi pafwa yo pa tande jan yo pale de yo. Men si yo te konn tande jan yo pale de yo, ta gon repiyans. Yo ta wè yo p ap travay pou lakoz de peyi yo. Se yon peyi Ayiti ta dwe ye menm jan ak tout peyi. Pou nou tounen sou misye Vitelhomme, ou konprann, misye Vitelhomme, kounye a, ki di w, depi semèn pase, li bay Ariel Henry 72 èdtan. 72 èdtan pou Ariel ba l sa l bezwen an, oubyen gouvèneman an an plas la kounye a, ba l sa l bezwen an, e oubyen sa k ap pase, l ap pase an aksyon. Vrèman vre, ou tande, li pase an aksyon, sè frè e sè. Ou tande vrèman, li pase an aksyon. Men tou sa, se sa ki li mande a, yo pa ba li l. Men, li pa janm di sa yo pa ba li a, sa l te ye, ki sa l te ye, ki sa. Pase ankò li di, o, depi ke yo fin touye Jovenel la, epi se li menm yo al atake. Tande byen wi, yo t al atake, yo al atake. Men, kote prèv la? Ou te nan bagay la, poukisa ou pa t bay prezidan yon ti sinyal? Petèt lavi l ta sove pou jodi an. Petèt jodi an, li pa ta pèdi lavi l jan l pèdi lavi l la. Ou konprann? Petèt jodi an, lavi l ta sove. Men, lè w ap gade, wè tout deblozaj sa fè le jou e le jou. Ayisyen pa panse. Ayisyen ki pa kalkile. Ayisyen ki pa ka wè klè. Ou ka konprann? Ki pa panse, ki pa kalkile. Epi, ki pa konprann. So, ou pral tande sa la, yon ti moman, menm lè m p ap kite tout videyo a. M p ap kite tout videyo a pase. Men, m pral fè nou fè yon ti tande yon ti kras nan konferans ke mesye Dutilhomme ap fè. Konprann? Pa egziste. E m ap raple w trè byen, lè Fantom nan t ap kreye, yo sonje kòman l te kreye. E byen malere, Fantom nan ankò bèl e byen vivan. Mwen santi se yon desepsyon total, kote ke mesye yo ap chèche dè agiman, dè mwayen pou yo fè do nou kou, pandansetan ke yo menm y ap fè dè zak kidnapin, dè zak gabriyolaj, swadizan ke yo se polisye, yo fè konprann ke yo an blende, y ap entimide tout popilasyon nan zòn nan, pran malere, mete yo nan blende pou al tiye, pran chofè moto, boule, yon fason pou entimide nou. Mwen menm, tout nèg konnen, mwen se koulèv, krapo pa ka vale. Wè nan nòt la, nèg yo di w yo menm yo pa konn kole bouda avèk gang. N ap konprann wi. Yo pa konn kole bouda ak gang. E Vitelòm li menm di, li menm afè kesyon Fantom 509 lan, li te ladann byen fon. Sa vle di Vitelòm nan Fantom, Vitelòm nan komisarya, Vitelòm nan primati, Vitelòm nan palè nasyonal, tout kote. Donk li te fè yon konferans pou denonse kòman nèg yo voye l jete nan yon kwen. Antouka n a konprann. Brèf, Vitelòm pale, Fantom 509 demanti. Mwen vini avèk yon foto pou nou. Foto sa li di yon pakèt bagay la fanmi. Poukisa m deside pote foto sa, petèt kapab gen diskisyon sou foto a. Men ekoute, c'est la photo d'une mère peut-être victime d'une accusation au conditionnel depuis lors écrouée. Son état de santé est devenu lamentable en prison. Sa se manman, daprè yon nòt ki sòti pa bò kote operasyon demaske vagabon, manman Yonel Caro, nèg Plato Santral, ki nan prizon depi anviwon 2 lane sou baz pitit li te nan machin ak jounalis Néhémie Joseph. Yo ale arete pitit la. Manman an. Ok. Tande. Nou tande sa k ap pase. N ap tande jan de bagay sa yo se frè se sè, yon foto ti kras nan Vitelòm nan, m kwè ke se yon bagay nou tout Ayisyen tan tande. Se pa yon bagay ki nouvo, konprann? Men m te fè nou tande kijan ke li pale, epi l te bay 72 ètan pou ke polis nasyonal oubyen moun ki responsab yo pou reponn li a lapèl, wè ki se des akizasyon ki ap mete sou li, sa vle di ke li te moun pou li menm li pa yon bandi, se yon moun k ap evite, y ap met anpil bagay sou do l, paske li te temwen, ou ka konprann, nan yon seri de reyinyon, se pa tout ki pase la, tout konferans lan pa pase la. Men m ta renmen nou, nou gentan tande, pandan mwatye Ayisyen gentan tande bagay sa. Men, chè frè e sè nou ayisyen, nou bezwen mache pi kole, nou bezwen fè plis efò, nou bezwen panse, nou bezwen kalkile, nou bezwen lè ba yo ap pase pou nou pa kouri asèpte yo vay ke vay, pou nou pa pran yo, e m ta ka di nou kouwè se pa anyen, ou ka konprann sa m vle di w nan, nou sipoze mobilize, nou sipoze dè Ayisyen ki smart, Ayisyen ki entèlijan, k ap swiv, paske lè w ap swiv, li bon, paske lè w ap swiv, paske lè w a siveyans, w ap siveye, sa vle di w ap konprann sa k ap pase a, w ap konprann Babekyou, men kounye a Babekyou chita tèt rèk, w pa janm tande anyen ankò, e pou kont moun li t ap batay la, ou wè l pa batay, lè ti met pwoblèm gaz, li bare anwo, li bare anba, Gaz pa ka moute, gaz pa ka sesi, ou pa konn sa l te bezwen. Se yon bagay ou wè tout Ayisyen ap regle bagay pèsonèl yo. Tout ap regle afè pèsonèl yo. Pa gen afè pèp k ap regle. Si te gen menm 2 ou 3 Ayisyen k t ap regle afè pèp, imajine w èske Ayisyen ta nan soufrans kote w ye a? Malgre sa tou, si gen de twa ki ta vle, m te kapab di w, e fè de bagay ki dwat, bagay ki bon, li p ap viv. Li p ap viv. Pase 3 ka Ayisyen k ap mouri Ayiti, se Ayisyen ki pa fè anyen nan gouvèneman. Se de moun petèt ki vle fè yon bagay ki dwat epi you know what, sa w tande a ou p ap swiv ou, e koripsyon paske nou kapab pran menm nan travay kote m t ap travay. M rive nan travay la, pou montre w kote Ayisyen toujou vle koripsyon, li gon fason li viv nan travay la, li vle pou m ta viv menm jan nan travay. Men, kòman sa sa vle di? Ou rive nan travay, ou oblije swiv sa w fè a. Ou pa bay moun ray, ou pa sesi bay moun ray. Ou pa sesi, ki gò bay moun ki ray la. Ou konprann? Èske sa se bagay pou di m? M te montre w. Jik ayisyen an, e li toupatou. Se pa sèl an Ayiti. Se yon bagay m ta vle di w lan san, pou Ayisyen ta rache sa lan san yo. Wè moun nan vin aletranje wi, menm ti sistèm koresyon ke l genyen an Ayiti oubyen li genyen l tou. Li von travay, ou rive nan travay ansanm avèk li, li pa konnen w, li vle kòmsi m ta vle di w, jan l ye a se pou w swiv sa l ap fè a. Si w pa swiv sa l ap fè a, li gentan gen yon pwoblèm avè w. Jan l ye a, se pou nan yon ti gwoup, e ou menm podyab ki pa abitye nan yon ti gwoup, mantalite w pa vle pou sa, mantalite w se yon lòt bagay ki gen ladan li, se wè w wè moun, se renmen w ta renmen, ou vle renmen moun, tandiske moun nan menm se pa menm jan l ye. Chè Ayisyen, pran yon konsyans, ki sispann di se pa mwen, sa pa gade m. Sispann di se pa mwen, sa pa gade m. Sa k ap pase an Ayiti an, li regade nou tout. Li regade Ayisyen, menm lè w te fèt kite an Ayiti. M konnen w kite pou rezon w kite a, se bòn rezon. Men kite m di w, pa bliye se Ayisyen w ye. Pa bliye ou gen lòt Ayisyen k ap swiv ou. Pa bliye gen timoun sa yo ki fèt 2 e 86 ki pa janm konn anyen ki dwat. Kòmsi timoun sa yo kwomozòm, kòman ke w pral repati timoun sa yo? Kòman ke w pral wè, kòman ou pral chanje e saykolojikman e timoun sa yo k ap viv kounye la? Sèl sa timoun yo wè se san. Se sa k fè jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki kounye a pou nou ta petèt ta di fò nou padone de sa y ap fè a. Paske yo pa janm wè anyen ki bon. Prèske. Kiyès ki fè? Se ansyen yo ki lakoz. Se aksyon ansyen yo ki lakoz. Ou konprann? Se yon konsyans pou nou pran. Se yon konsyans pou di se ma fot, se ma fot. Nou tout pou di sa. Ou konprann? Paske Ayisyen pa vle tande. Ou konprann? Yo toujou viv sou enferyorite. Konprann? Konprann nou tandans konsa. Anyway, ke Bondye beni nou. Paske gen de bagay w ap tande, li fè w mal antanke Ayisyen. Si ou menm aletranje, rete la ou ta renmen al wè fanmi ou pa kapab. Paske yo twòp keyas, twòp pwoblèm. Chè frè e sè, rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye e pase nan konsyans chak Ayisyen. Ok, yon konsyans, n ap di w, ki depase, paske gen de jan nou ap tranpe, se anpil bon asid epi pou mete ladan l, epi bon, kòman yo rele la, sizonnen l, pou byen sizonnen l, jiskaske pou kapab jwenn gou ladan l, ou konprann, pou kapab jwenn gou ladan l. Ebyen se sa k pase la wi. M ap kite nou sou lapè, avèk lapè Bondye. Bondye ka gade nou. Pa bliye, bay chanèl la yon thumbs up. Bay chanèl la yon thumbs up epi pataje, pataje. Ke Bondye beni nou, ki gen tout pouvwa. E li kite comment nou. À la prochaine. Merci beaucoup. Bye bye.